manje lajan Chango, fè m non gen pou peye. Nan lavi fò pa prese, jou pa w la gen pou rive. Si w manje lajan Chango, fè m non gen. Hello guys, kòman nou ye? Nou konnen de tanzantan fòk vini avèk yon ti bout videyo pou ou. Premyèman, n ap salye chak grenn moun ki toujou pran le swen pou like videyo nou yo. Chak fwa nou lage yo, pataje yo, e toujou envite zanmi nou vin fè konesans avèk nou. Sa toujou fè nou plezi e nou remèsye ou pou sa. N ap toujou di ke pa janm ezite fè sa, chak fwa ou jwenn okazyon pou fè sa, toujou fè l pou nou, sa vrèman konte pou nou, nan lespri nou. Ok, m espere ke nou ka jwenn sa de retou, menm ke pa nan menm, e ta nan men yon lòt, sa ap fè plezi anpil. Dakò? Jodi a, nou vin montre w ke kote ke, premyè li, ki limyè nou pral itilize kounye a, paske a plizyè repriz nan men anpil nan fanatik nou yo ki pwòch nou, toujou fè nou ti tèks an prive ki fè nou konnen ke pafwa imaj la yon ti jan parèt a twòp ekleraj, kote ke nou te plis itilize limyè natirèl la. M panse ke nou wè kisa egzakteman m vle di nou. Si nou jis pran lè, pa egzanp, nou ta kanpe nan fenèt, nou ouvri fenèt pou ba nou lè natirèl la, oudimwens nou pran anndan kay kote ke nou met limyè, nou vin jije ke limyè yo yon ti jan twò briye. Kounye a nou jis ap itilize yon lòt limyè pou nou kapab rakousi imaj lan, kalite imaj lan, swa si l twò blanch oubyen si l twò nwa. Sa vle di limyè sa ke n ap vin itilize a, se yon limyè ki vrèman sipè e ki gen diferan tip de limyè ladan l. Sa va depann de ki koulè ke ou vle l e nan ki dimansyon ke ou ta vle l alime. Dakò? De tout fason, nou pral montre yo kanmenm. E guys, se konsa, nou pral montre w limyè la. Se limyè sa nou te fè kòmand. E nou gen kamera tou nou fè kòmand. Nou poko konn kilè l ap rive jwenn nou. Limyè sa, nou p ap di pri l, nou p ap di pri an, men li koute yon ti kòb, ok? Nou pral gade pou nou wè ansanm. M te gentan dekachte paske lè m te rive an, m te fè yo eseye l avan tou. Yo te gentan fin itilize yon lòt ba ou, epi lè ou vin a sa, yo pa ka rive, bon. Donk, m te oblije fè dekachte l depi avan sa. La. Sa se bwat la. Epi, se konsa limyè a li menm li prezante. Ok, sa vle di li gen kote egzakteman pou plase. Nou jis itilize telefòn an atandan. Si n ap itilize kamera, nou gen lòt redwisè ke nou ka mete egzakteman la, kote w ap gade touvis la. Epi pou ka plase kamera anndan, sa va depann de dimansyon kamera. Ya, epi anndan tou, sa se sa pou adapte telefòn w ap itilize a. Ok? Ou konn jwe ti jwèt sa yo? Ay gen ti kote plak, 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 plak. Ah, se bon. Antretan, ann ale. Kamera vini konsa. Yo pa bay bouda pou li. Sa vle di sa yo enpe, sa fasil ou ka jwenn bouda. Sitou pou dèyè telefòn yo, ou ka itilize pou li. Apre sa, sa se yon kontwòl ki ladan. Kote ke li gen 3 kalite limyè ladan. Ou ka monte volim limyè lan a dimansyon k ap bon pou ou a. Ya. Talè. Apre sa, sa se pye a. Pye kote pou kanpe l la. Ok. Nou pral montre w li ansanm. Sa se pye a, guys. Sa se pye pou mete l kanpe a. Ya. Pye a fèt konsa. M pa konnen byen non mwen menm. Kote pou lache l. Ya, li ouvri konsa. Apre sa, si w vle monte l. Ou ka fè sa dimansyon ou vle. Sa pral depann de ki wotè ou vle kamera a. La, m just mete l nan dimansyon. La, m kite l la. M ap vise l la. Ya. Apre sa pou m monte l pou nou wè. Ya. Ya. Premyèman, Sa se yon ti tèt li ye, ti tèt pou jis bouche sa. Gade la. Bouche dèyè a, konsa m wè yo mete l, men m pa kwè ke li mache ansanm avèk sa yo. M just mete l la. Ann ale konsa. Nou pral vise sa nan limyè la. N ap vise konsa. Ya. Li ok la. Ya. La, wè kòman l ye la? Sa vle di m ap jis panche l. Mete l panche pou telefòn nan ka ok ladan l. Ya. Apre sa, sa, li menm, li vini konsa. N ap eseye panche sa ansanm. Genlè mèt desann li toujou, m ap fè yon ti desann li pou n ka wè tout fòm nan. M ap desann li, ya, li la. Ya, epi m ap vise l, m fin mete l la konsa. Ya, epi m vise l. M vise l konsa. Epi, sa se jis yon ti fil. E apre, nou pral eseye ploge l pou nou wè kòman limyè a ye ou pa. Ok? Sa vle di, li ta enpòtan, limyè ki klere sou mwen an, pou m ta fè yon ti redui l, oubyen pou m ta etèn li nèt. Epi pou sa ka ban m limyè, pou nou kab wè egzakteman kòman sa ye. Sa vle di, efektivman la, la e kote pou mete telefòn nan. Ok, sof ke m pa kwè l ka pran tablèt. Ya, li pa ka pran tablèt. Dimansyon an piti anpil pou ti telefòn sèlman. Whatever. Telefòn nan, sof ti telefòn nan bouton l pa ka pran. Ya. Apre sa, tout lòt telefòn nòmal yo, Android yo, yo ka pran la tout telefòn. Ya, nou pral eseye kanmenm. Premyèman, m ap etèn limyè ki bò kote m nan. Epi, pou m kapab montre nou kòman l limen, kijan efè a ye. Dakò? Nou pral eseye ansanm pou nou ka wè kòman sa ye. Ya guys, se konsa li la, n ap wè m nwa kanmenm. Ok? Nou pral eseye, sa vle di pa rapò avèk kontwòl ki ladann nan, nou pral eseye. e konsa l limen. An fè yon ti bak li plis. Ya. Sa vle di m pral redwi. Avan tou, ban m ba nou koulè yo. Wè yo, n ap swiv la byen. La l ban m yon lòt koulè. La l ban m yon lòt koulè. Sa vle di si n ap redwi limyè la, n ap wè entansite a desann la. Wè li? Entansite a desann malgre l limen. Ou ka monte l tou. Men koulè sa, m pa kwè m bezwen koulè sa. Koulè m bezwen an, m plis kwè se koulè sa, oudimwens koulè sa k ap bon pou mwen. Ya. E jan ke l ye an, m pa kwè m bezwen bay plis koulè pou l pa parèt twò cho. Ya. Ebyen guys, se konsa sa te ye. M espere ke si toutfwa nou ta wè kòman sa te ye tou avan, kote ke nou te gen yon imaj ki te vrèman pa tèlman tolere, men nou te eseye konprann sa kanmenm, paske nou te ka konprann sa. Ya. Ebyen, se ti prezantasyon sa m te vle fè nou wè avèk mwen. M panse ke imedyatman kamera rantre, m ap fè nou pale de ki kamera efektivman. Eskize wi, eskize. Eskize, ya. Antouka. Se jan ke nou di lan, nenpòt lè kamera disponib, n ap fè w pale de sa, epi n ap montre w ki stil kamera ke nou itilize. Sa vle di, pou moman, jiska prezan, depi lè ke n te fèk kòmanse a, nou toujou ap itilize smartphone. Se li n ap itilize, e si w wè imaj yo yon ti jan parèt, ou konprann sa m di la? Wa eskize nou, ya. Byen ke lè ke n ap fè bagay, lè ke yon moun ap fè bagay sa, lè w ap fè YouTube, menm, sipoze ke fòk ou depanse, e fòk ou gen bèl imaj tou, pou pa jwenn sa yo. Kòm nou menm nou pa renmen sa yo, nou plis renmen sa yo, epi avèk comment yo, ki vrèman enpòtan pou nou. Deja, se konsa, w ap wè m poukont mwen jodi an, madanm nan pa parèt nan videyo sa. Nou espere ke nan yon lòt videyo, l ap la kanmenm. Epi, l ap prezante nou. Ya, paske jodi a m te jis pran ti platfòm nan pou m te pale avèk nou sèlman, pou m te prezante nou limyè ke nou pral itilize pou nou fè sa. Ya. Apre sa nou gen parèy pye sa w gen, nou gen yon lòt ti piti sa w pou lè nou nan lari, pou nou kapab pran imaj avè l. Sa vle di lòt selfie nou gen, sa yo pou nan lari. Sa vle di m jis itilize l la pandan telefòn nan ap pran imaj la. Sa k fè m pa montre nou. E ladan setup kamera la ki fè ke m pa montre nou sa ki lè nou nan lari, kòman nou pran imaj la, kisa nou pran. Sa vle di sa, apati de jodi, nou pral itilize limyè sa pou nou pran imaj, ya. Paske imaj, limyè sa vrèman, vrèman nòmal, li resan, e mwen renmen pou poutèt diferan koulè lan, e entansite a tou, ou ka monte entansite a nivo kapab, a nivo k ap bon pou ou, menm jis pou fè plezi a fanatik yo. Dakò, mwen renmen nou anpil fanatik Green Family yo. Sa fè m plezi nou te avè w. N ap rewè nou pwochen videyo pa lontan. Sa fè m plezi vrèman anpil. Ciao! Nèg anwo, ra, what up, sir? Oh, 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 oh. Nan lavi fò pa prese, jou pa w la gen pou rive. Si w manje lajan Chango, frè m nan ou gen pou peye. Nan lavi fò pa prese, jou pa w la gen pou rive. Si w manje lajan Chango.